Bonjour tout moun, bonsoir tout moun. Mwen kontan retwouve nou jodi a nan yon nouvèl videyo. E jis avan mwen kòmanse sijè jodi an, mwen pa ka pa pran le swen pou mwen remèsye chak grenn moun separeman ki te pran le swen pou abòne a chanèl mwen an, ki pran le tan pou gade videyo yo. E mèsi a ou menm tou k ap gade videyo sa a, k ap abòne a chanèl mwen an e k ap envite lòt moun, lòt zanmi w fè menm jan avè w. Mwen vrèman remèsye nou de tout cœur, mwen apresye sa pou lanmou nou pote pou mwen. Nou enpòtan anpil pou mwen. Ok, jodi a, sijè jodi an li ase enteresan, kote nou pral kapab wè ansanm kòman oubyen kèk pwoblèm ki anpeche Ayiti fè on pa de plis. An nou gade sou pwoblèm konplèks ke nou genyen lakay nou. Konplèks la tèlman depase nou, menm lè n ap soufri nou di non nou p ap fè on seri de bagay. Nou di nou pa gen lajan pou nou reponn a bezwen nou, men nou di, ah, m pa pral travay ak moun. M prefere ret konsa, men m pa pral vann papadap la nan lari a. Oubyen, m pa pral vann nan mache a. Oubyen, m pa pral nan yon chantye pou m leve blòk. Ou di w p ap fè anyen, kòmsi ou twouve se yon konplèks. Ou twou e travay se lalibète. M twouve l pa libète vre paske ou pa santi w ka fè yo alòske w ap rive la nan peyi letranje, w ap rive la Sendomeng, w ap fè nenpòt sa w pa t vle fè Ayiti yo. Donk, m panse se Ayiti ki pwoblèm nan, ou p ap fè l Ayiti paske ou gon konplèks, petèt ke moun ap, je ne sais pas, men w ap fè l lòt bò dlo. Donk, se yon pwoblèm k ap anpeche nou avanse. Dezyèm bagay ke mwen konstate, se jan nou fè manifestasyon yo. Nou fè yo avèk vyolans. Wi, nou ka manifeste, men san vyolans. Dans la minute ke w ap manifeste avèk vyolans, ou twouble lapè piblik. Donk, ou bloke tout moun, ou bloke tout bagay. Admettons ke w ap manifeste epi ou brile 2 oubyen 3 machin leta, ou brile 3 anbilans kèlkonk. Ou pa rann kont ke lè w fin brile yo fòk leta ranplase yo alòske sa ki te la yo pa menm sifi pou bezwen popilasyon an, donk ou brile yo, fòk leta achte lòt. Kòb li ta pral achte lòt la, li te gen dwa achte lòt pou fè mete sou sa k te deja la, men non fòk li ranplase. Lè w ap brile, ou pran kawotchou ou brile sou wout yo. E kawotchou yo, lè yo brile sou wout yo, li kraze asfalt lan, li fè wout lan pa gen anpil andirans ankò. Nan yon ti kras tan, l ap kraze. Fòk leta fè wout sa. E leta peyi nou tèlman lan, li ka pran dèzane wout sa poko janm fèt. Donk, lè pou l ta fè wout sa, li te gen dwa fè yon lòt bagay. Sa vin fè ke n ap toujou rete nan pa kote nou ye a. Lè nou bloke tout peyi a, pa egzanp, n ap manifeste epi pèsòn pa ka soti, pèsòn pa ka pran lari. Men e fanm ansent lan ki gen tranche ki pa ka sipòte a? Li pa ka ale lopital, l ap soufri. Poukisa? Paske grèv, pèsòn pa ka pran lari. Si l ta gen chans rive lopital la, li pa jwenn medsen, li pa jwenn enfimyè pou ba l sèvis. Poukisa? Paske yo pè pran lari. La, m panse se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm e tout sa yo ap anpeche Ayiti fè yon pa. Yon pa an avan. Lòt bagay ke mwen konstate se pwoblèm salè lan. Salè lan, tout moun konnen se ak lajan pou w fonksyone, fò w gen lajan nan men w pou w kapab sèvi. Donk, yon moun ki gen 10, 15 an de, 10, 15 an de karyè oubyen 15 an deksperyans nan yon travay kèlkonk, w ap reyalize ke moun sa prèske pa fè anyen nan vi l prèske. Ke se swa pwofesè, enfimyè, paske yo pa touche ase. Ti sa yo touche an goud la li tèlman minim, yo pa ka fè anyen avè l. Lavi ap vin pi chè, dola ap monte, bagay yo vin pi di. Menm lè moun sa li vrèman konpetan nan travay li, li bay tout enèji l, tout li menm nan travay li, l ap avèk konpetans li, antrepriz li oubyen travay li ladan l nan ap ogmante, men salè lan li rete stab. Se yon gwo pwoblèm. Donk, w ap wè moun sa yo, yo pa reyalize prèske anyen vrèman. Nou konprann? Avèk dola sa k ap monte, avèk ti monnen ke yo touche a, yo pa ka achte anyen paske tout bagay se prèske an dola. Fò w gen dola, goud la pèdi valè l paske nou pa pwodui. Nou pa pwodui anyen, nou ekspòte on ti kras, nou enpòte anpil. Sa vin fè ke goud la vin pèdi valè l, dola a menm ap vale teren. Donk, malere sa yo ki touche ti kras monnen sa a, yo pa ka fè anyen ansanm avèk li vrèman. Donk, si nou pa sispann konplèks sa a, pou nou sispann kraze brize, pou touris kapab vini nan peyi a, pou vin depanse dola, pou dola a rete nan peyi nou, ebyen, nou fenk kare rete nan pa sa a, nan pa kote nou ye la a, nou p ap ka avanse. Donk, mwen swete ke videyo sa a ap fè nou plezi. Se te, selon mwen menm, ou kapab wè tou, selon ou menm, kèk lòt pwoblèm ki anpeche ke nou fè yon pa. Ou kapab kòmante, like, pataje, e n ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou, mèsi anpil anpil. Se te zanmi nou, Lescoulove. Bye, à la prochaine.